Nou mechan, mesye. N ap envite popilasyon pou akonpaye nou. La batay kontinye. M panse, ekoute, m pa panse sa k pral fèt la ankò pa kanpe non, non. Mesye, nou mechan anpil, mesye. Léon Charles, ou mechan anpil. Denonsyasyon sa k fèt, nou la, n ap batay pou sa. Nous avons promis à ces personnes que nous allons les aider, et comme de fait, n ap kontinye ede yo. Donk, je dis, je lance cette mise en garde aux autorités concernées. Direktè prizon k ap tande m. Wè sa k ap fèt la, sou arè òdonans. Nou mechan anpil, mesye. Nou kwè nou mechan? Gouvènman, Léon Charles, eta majò a, polisye pa pran konsyans yo. Pou nou wè, pou nou konprann ke FPNH, se pou nou ke n ap batay. Nou mechan anpil, mesye. Mesye, si nou fè m desi, m te antre nan batay sa pou nou. Se paske ni manda ni avi de rechèch ka fè m desi. Men paske m wè nou pa vle pran konsyans. Nou pa vle konprann ke SPNH se pou nou l ap travay. Kòm se mwen k gang, kòm se mwen k teworis, kòm se manm sendika. Kòm se manm sendika, kòm se nou ki, kòm se nou ki gang, anpil respè pou nou mesye. Men si se konsa moun gang, m genlè fèk kare gang. Si se paske moun ap batay pou byennèt yon enstitisyon ou gang, m fèk kare gang. M fèk kare gang. Nou fèk kare wè m mal. Paske m p ap fè bak, m p ap bese lebra menm pou yon segonn. Léon Charles ou pwale, m ap rete polisye. E m te di Rameau sa. M te di Rameau w ap pèsekite polisye yo. Ou pwale, men polisye yo ap rete polisye, m ap rete polisye. M te di Rameau Normil, w ap pèsekite m, ou voye tire m plizyè fwa. Men ou pwale yon jou, m ap toujou rete polisye. Men jounen jodi a, m pa gen pou m pè. E dlo sa k kouri nan zye m nan, se pa paske m pè jamè. M pa janm pè. Moun ki konnen m, ki konn kiyès ki Guerdy a, pa janm pè moun. M se yon revolisyonè. E yon revolisyonè, m toujou di sa, se kèlken ki abandone sa famille, qui abandonne et oublie sa famille. C'est quelqu'un qui ne s'attache pas avec de l'argent, qui oublie de l'argent, qui oublie des avantages. C'est quelqu'un qui oublie sa propre vie, qui abandonne sa vie. C'est quelqu'un qui accepte à mettre sa vie en péril pour le sauvegarde de quelqu'un d'autre, de certains ou encore d'autrui. C'est dans cette situation aujourd'hui que je me trouve. Le fait de combattre pour les policiers, c'est pas pour faire voir, c'est pas pour me vanter, pour me faire voir, pour me faire connaître, mais c'est une chose qui vient de loin, parce que je suis révolutionnaire tout court, je suis révolutionnaire. Je suis révolutionnaire de nature. C'est un caractère chez moi. C'est un caractère. Et tout le monde connaît bien. Un caractère ne change jamais. Si c'était un comportement, j'aurais dit que un jour, cela peut modifier, cela peut se modifier, cela peut transformer. Mais en psychologie, on dit le comportement peut changer du jour au lendemain par influence d'autrui, par l'influence de l'entourage. Mais le caractère, c'est ce qui ne change jamais. C'est une chose innée. Eh bien, le caractère de révolte, ça chez moi. M ka fè nou konn kiyès n ap pale a enpe. Mwen menm, m pa fèt sou okenn prezidan. Mwen, se sa k fè m gen karaktè sa. M pa renmen moun dirije mal. Si w ap dirije byen, m ap aplodi w. Men depi w ap dirije mal, nenpòt kote m pase, nenpòt moun ki yerachi, nenpòt moun ki sou tèt mwen, depi w ap dirije mal, m se premye moun k ap pete lobo. Jean Claude Duvalier ale le 10 fevriye 86, m fèt 17 fevriye 86. M fèt 10 jou aprè Jean Claude, aprè depa Jean Claude. N a konprann si nou vle konprann. Mwen m gen san Desalin nan venn mwen. M gen san Desalin nan venn mwen. M se yon moun ki rasis. Yon moun ap vin di m blan rasis, radòt. M poko janm ka wè blan ki rasis pase m. Men tout amou m se pou la race noire. Men pou blan. E nan tout òganizasyon ONG m pase, anpil moun ka pale de mwen. M pa t janm tèlman nan fwote avèk blan, avèk moun po jòn. M toujou bat, m fwote avèk ayisyen po nwè, moun lèd parèy mwen, moun gen gwo nen menm jan avè m, gen cheve menm jan avè m. Se moun sa yo ki sanble m. Paske on dit souvent qui ressemble s'assemble. Tout ce qui ressemble doit être assemblé. Ebyen, jounen jodi a, moun ki potko konnen enpe de Geffrard Guerby, youn nan delege SPNH 17 yo. Ebyen, se mwen menm sa. M pa gen pou m pè, m p ap fè bak, m pa konn vòlè, m pa konn tiye moun. E dlo k sot nan zye m nan, li pa soti paske m pè non. Paske m pa gen yon salè, m pa gen yon kòb k ap vini chak mwa ankò non. Men li sot nan zye m paske mwen, polisye poko vle konprann ke popilasyon ayisyèn nan se pou yo y ap batay. Yn fwa ke peyi a chanje, lapolis la l ap gen yon retonbe pozitiv sou pnh la tou. E paske polisye yo pa vle konprann SPNH 17 la ki se sèl e inik sendika k ap batay pou byennèt yo. Jounen jodi a, si lapolis, si polisye, si lapolis la pa t politize, li pa t divize, tout bagay manda sa yo, se bagay pou tout polisye ta met inifòm sou yo, inifòm sou yo, pou nou lanse yon mach, epi pou yo di, ann al dcpj, ann al rann, ann al pot tout moun sa yo, tout manm sendika yo dcpj pou yo arete yo. Men, yo poko konsyan. Men m panse, ofiramezi, du jour au lendemain, n ap fini yon jou pran konsyans, polisye yo, volè polisye. N ap fini e konsyan lè popilasyon nan lari a pou n pa ba yo gaz, paske sa ap fè a, mouvman yo a, l ap gen yon retonbe pozitiv sou enstitisyon pa w la, kote ke li ka fè w touche pi byen. Kote ke laprès, nou va konsyan ke laprès, san yo menm, pa gen lapolis. Revandikasyon nou yo, kiyès k ap fè yo pase pou nou? De bouch a lorèy oubyen laprès? Yon jou n a sispann ba yo gaz nan lari a. M pa gen pou m pè nèg yo, e m p ap janm pè yo. M p ap janm pè yo. M gen 344 moun anba live la. M di nou mèsi paske nou te dispoze tan nou. Nou sakrifye anpil bagay. Paske blan an di w time is money. Nou te ka pran tan sa pou nou regle anpil bagay. M remèsye Rosemène Athelus, Frantz Dimitri, ok, ki joure mwen. M remèsye w paske w te pèdi tan. Malgre w remèsye m, men malgre w ap joure m, men w pèdi tan kanmenm. Ou sakrifye tan w pou w te tande m. Anpil respè pou ou, m renmen w anpil frè m. Nou se frè, nou sanble. M remèsye Abraham Mozo. Frè m, gen kouraj frè m. Mèsi anpil. Chak lè m tande pawòl sa yo, se son de pawòl de rekonfò. Li remonte m plis, men moral la toujou rete entak. Moral mwen inatakab. Mwen remèsye tout 344 moun sa ki te anba live la. Ayiti kou aletranje ki t ap tande delege SPNH la, Geffrard Guerby, yon pitit sòrèt, yon pitit pauvre dame ki rele Josirien Claudette, moun Bonbadopolis, yon pitit pauvre homme ki se moun Jan Rabèl, moun Dikonje Latisous, Tan Pèdi, ki rele Geffrard Berelus. M salye tout moun peyi m, moun Nòdwès, M konnen ke moun Nòdwès pa janm aksepte.